E nan moman sa, n ap di bonjou, bonswa a tout moun e ki gen chans, paske se yon grenn opòtinite li ye, k ap gade videyo sa. Alò, jounen jodi a, nou vini avèk yon nouvo resèt. E se si mwen te tou di nenpòt videyo yon moun bezwen, nik man kòmante anba pòs lan epi n ap panse pou nou di kòman pou nou lage videyo a. Donk, jounen jodi a, nou vini pou nou pale kijan ou ka rale yon fanm oswa yon gason tounen nan 7 jou sèlman. Konprann mwen? Men pou nou fè sa, n ap mande yon grenn sèvis ki se abòne avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la nan moman sa menm w ap gade videyo a. Alò, abòne a kisa l ye? Chak fwa ou abòne avèk chanèl la, m panse ke se yon grenn avantaj nou ka ofri w. Paske nou menm se avèk lanati n ap travay, se lanati k ap sove w. Epi de resèt trè senp, petèt ou menm ankò ou pa t ko konnen. Anplis de sa, gen remèd pou ka sove vi fanmi w osi. Alò, pou nou pa pran twòp tan, nou pral kontinye ansanm avèk resèt lan. M konnen, lè yon fwaye kraze, mezanmi, tankou pou m gen madanm mwen nan kay mwen, m gen pitit ansanm avè l, li leve l ale. Oswa pou fi a gen mari, pou mari a leve konsa l ale. Mwen menm, m p ap bay resèt kòman pou kraze yon relasyon, kòman pou bay moun repiyans. Ou konprann sa m di w lan? Men, m ka toujou bay bon jan resèt pou m pale byen sèlman sou chanèl mwen an. Men, m p ap bay resèt maji nwa kòman pou kraze brize. Se pa paske nou pa kapab non, men opwofon nou p ap bay li. Alò, pou nou pa pran tan, n ap kontinye ansanm avèk resèt la. Kisa ou pral genyen toudabò? M genyen 6 fason mwen ka fè sa. Mwen genyen 6 fason mwen ka fè sa. Men mwen menm m ap ofri sa ki pi fasil la. Resèt ki pi fasil la. W ap bezwen sèlman yon pòmdetè. W ap bezwen yon kouto. W ap bezwen yon po, yon po nèf. Pa pran po ki sèvi deja. Yon po nèf. Oswa, wi, men fò l an plastik, wi, mezanmi. Plastik lan ap pi bon. Fò l an plastik. Apre sa, w ap bezwen yon kaye, yon fèy kaye. Ok? M panse ke nan moman sa la, nou p ap pale de fèy kaye. Ann pran yon fèy papye blan pou pi efikas. Dakò? Yon fèy papye blan. Apre sa, w ap bezwen yon balèn. Ok, kòman ke ou pral itilize engredyan yo? E sa ou pral gen pou fè? W ap pran pòmdetè a, w ap pran po a, w ap pran papye blan an, w ap pran papye, w ap pran balèn nan. Alò, kote ou pral fè resèt sa a, w ap bezwen, tankou si se atè w ap fè l oswa sou yon ti tab, w ap bezwen kouto a sèlman, fòk se yon kouto pou li ye, w ap bezwen kouto a sèlman pou fè yon ti wonn ak pwent kouto a, menm si l parèt, menm si l pa parèt, sèlman ou bay limit. Konprann sa m di w lan? Ou bay limit. Epi, kijan ke ou pral achte pòmdetè a? Ou pral nan mache a. Pandan ke ou rive nan mache a, ou pral achte grenn pòmdetè a san ke ou pa fè pri. San ke ou pa fè pri. Ou nikman di, konbyen lo pòmdetè sa? 10 dola. Ok, pa gen pwoblèm. W ap bese, w ap pran yon grenn pòmdetè. Nan lo a, w ap pran yon sèl grenn. Epi, pandan w al achte pòmdetè lan, w ap gen bezwen yon 5 kòb. W ap bezwen yon 5 kòb. Oswa, ok, ou ka bezwen yon goud oswa 5 goud. Nenpòt, depi l lajan monnen. Lajan monnen nan zòn ke w ap viv lan, si se Brezil oswa Eta, nenpòt peyi w ap viv, fò w bezwen yon ti lajan monnen. E kisa w pral bezwen? W ap pran yon grenn pòmdetè, sa vle di, ou pran yon fanm, nan tout fanm ki egziste ou pran yon grenn, oswa ou pran yon gason. Epi kisa aprè ou pral fè ansanm avèk li? Ou pwale lakay lan. Men avan w kite mache a, grenn 5 goud ou gen nan men w lan, jete l. Di, mwen menm, m sot vin achte entèl entèl, mache a, m peye w pou li. Ou konprann? Aprè ou fin achte pòmdetè a san fè pri a wi, w ap pran 5 goud la, m vle nou tande videyo a de kòmansman jiska lafen pou n konprann byen, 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 byen tout sa k ap fèt la pou pa di m ap fè w fè kòve, pou pa kritike m. Ou konprann sa m di w la, pou pa kritike mwen menm ki se mèt chanèl lan. Epi w ap jete 5 goud la, pandan w ap soti nan mache a, di mwen menm mwen sot achte, w ap bay non moun ak tout sinyati yo. Aprè sa, ou di ou sot achte l, ou peye l tou dabò. Lè ou rive lakay lan, kounya la, w ap pran po a, sou tab, sou menm tab ou mete engredyan yo, kounya la, w ap pran po a. W ap pran non, w ap pran fèy papye blan an kounya la, w ap pran yon ti bout ladan l ki ka antre, yon ti bout tou piti pou l ka antre chita anba bouda po a. W ap pran non fi oswa non gason ou bezwen pou tounen an ansanm ak tout sinyati yo. W ap pran l, w ap ekri l 7 fwa nan ti bout fèy papye blan an. W ap ekri l 7 fwa nan ti bout fèy papye blan an. Ok. Apre sa, w ap pran pòmdetè lan, w ap mete l, w ap pran fèy papye blan an, w ap mete l kouche, e pa tèt anba non, w ap mete l kouche pou ekriti lan gade anlè. W ap pran pòmdetè lan, ou vide sou li, ou mete sou li. Epi, avan ke ou mete pòmdetè lan sou li, w ap fè ti woule pòmdetè lan nan de men, w ap kenbe l a de men, w ap fè ti woule l, tankou se yon alkòl ou pase nan men, w ap woule l. Ou konprann sa m di w lan? W ap fwote l, apre sa pou santi l. Men, e nan menm stil sa. Se sa k fè m di l byen pou nou ka konprann. Epi, lè ou pran pòmdetè a woule l, w ap di, m ap woule pòmdetè sa a, se pou entèl, entèl, entèl ka pouse rasin pou l ka vini jwenn mwen. M ap woule, w ap di sa pandan 3 fwa. M ap woule pòmdetè lan, se pou entèl, entèl ka pouse rasin pou l ka vin jwenn mwen. E nan sans sa a ou fin fè l, kounye a la, w ap mete pòmdetè lan kouche andedan. Tande, w ap mete pòmdetè lan kouche andedan po kote ou te mete fèy, ti fèy papye blan ki ekri non moun nan 7 fwa a. Ou konprann sa m di w lan? W ap mete l ladan l. Aprè ou fin mete l ladan l, w ap limen balèn ou. W ap limen balèn nan. Aprè ke ou fin limen balèn nan, epi w ap pale ansanm avèk balèn nan. Ou konprann sa m di w lan? W ap pale ansanm avèk balèn nan. Aprè ou fin panse, lè m di w pale a, pale ansanm avè l tankou w ap di, cheri, men kisa m te fè w, ou konprann sa m di w lan, w ap pote lanati plent li, bagay sa yo, e nan sans konsa. E w ap pale selon ou menm. Ou konn sa fi a te fè w, oswa ou konn sa ou te fè fi a, w ap mande lanati padon pou li, oswa si se ou menm ki te antò, w ap mande lanati padon. Aprè sa, w ap padone l. Kounye a la ou pral gen resèt sa pou w resite. Ou pral gen priyè sa pou w resite. M ap li l pou nou. W ap di, Que mon amour, entèl, entèl, w ap site non moun nan, e si se Velanda, oswa si se Wadson, w ap di, Que mon amour, Watson, vienne à moi comme les esprits de l'eau apportent la vie à cette racine. Ou tande, w ap di que mon amour, entèl, entèl, vienne à moi comme les esprits de l'eau apportent la vie à cette racine. Kisa tou ou pral gen pou fè? Aprè ou pral sèlman kite balèn nan ap limen. Pandan w ap kite balèn nan ap limen, ou fin resite l. Kounya la, ou pral lage 3 gout dlo nan po a. Pandan ke w ap lage 3 gout dlo nan po a, fòk li pa kouvri e tèt pòmdetè la. W ap lage 3 gout dlo tou piti, 3 ti gout dlo tou piti. Sa se nan premye jou ke w ap fè l la. Ou konprann sa m di w la? Epi w ap kite l la, w ap mete l yon kote pou okenn zye pa wè l. Apre sa, kisa w pral fè ankò? Kounye a la, w ap etenn balèn nan, ou kite l la. Nan dezyèm jou lan, w ap pral ladann ankò, w ap lage 3 ti gout dlo tou piti, tou piti, men fòk li pa kouvri, jis pou l pa kouvri tèt pòmdetè lan. Nan twazyèm jou lan, w ap fè menm bagay lan. Apre sa, nan twazyèm jou lan, w ap leve l. Pandan ke w ap leve l, kounye a la, e pandan ke w ap leve e pòmdetè lan, ou pwal mete l yon kote pou l fè 7 jou. Ou konprann? Ou pral mete pòmdetè sa yon kote, men fòk pou moun pa wè l. Sof anba kabann ou, pa kite okenn moun wè l. Depi yon grenn moun wè l, resèt lan tou gate. W ap kite l yon kote pou fè 7 jou. Lè w al ladann aprè 7 jou, w ap retire l nan po a, ansanm ak tout non an. Epi, ou konnen, non an pral vin febli nèt, tankou l pral vin prèske kraze nan fèy lan. Epi w ap retire l, menm si l te fè ma, w ap retire l, w ap pran l, w al mete l anba e tèt kabann ou, nenpòt kote ou panse moun p ap wè l, pa fòseman anba tèt kabann nan. Epi, sou 7 jou, lè w al ladann, w ap wè l pouse rasin. Depi w wè l pouse rasin, ou mèt pran yon ti pasyans. Jounen an p ap pase. Nan setyèm jou lan wi, lè ou fin al ladann, jounen an p ap pase, w ap wè l. Moun sof ou wè gason oswa fanm nan pote tèt li vini. Si li pa Ayiti oswa l yon lòt kote, l ap rele w nan telefòn pou mande w padon konvenableman. L ap rele w nan telefòn, l ap mande w padon si se ou menm ki te antò, si se li menm ki te antò, e se si l ap, si se ou menm ki te antò tou, m panse ke l ap tou di w li padone w touswit. Epi, sa w tande a, relasyon an rekòmanse jan l te ye a. Ou konprann sa m di w lan? Si se yon fwaye, fwaye a rekòmanse jan l te ye a. Nan menm tan sa a, se la nou t ap fini avèk videyo a. Tout sa ou pa konprann, fè nou konnen. Pa bliye abòne avèk chanèl lan. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan. Se sa sèlman nou t ap mande w, k ap sèvi w, k ap sèvi fanmiy ou. Se te yon reyèl plezi. M te kontan ansanm avèk nou. Mèsi, mèsi, mèsi. Al pran chans.